Se chita m chita n ap gade. Nou wè se tout bon lavi n menase vre. Fò n ede m chante chante sa. On moun pa bezwen ekonomis pou konprann. Dyaspora a, se li ki ras moun. Se li ki klas moun k ap pote Ayiti sou do l, k ap pote Ayiti sou kou l. Lè on Leta ki di li open for business, dyaspora a gon gwo wòl pou l jwe lan envesti e kreye travay pou frè ak sè nou yo. Anpil nan nou gen gwo pwojè pou peyi a. Men nou pè pran risk. Nou vin plis pè toujou lè nou gade sa k ap pase Haitel, premye konpayi telefòn selilè ann Ayiti. Sèl konpayi pitit tè a posede. Jounen jodi a, k ap wè 7 sezon lon sèl katye lalin. Nou menm Ayisyen lan dyaspora a, n ap swiv avèk anpil atansyon jan gouvèlman an ap jere dosye sa a. Èske l ap wetire trip pou mete pay? Lè nou gade jan gouvèlman meriken an 2008 te jere dosye gwo konpayi ki te lan difikilte pou sove ekonomi yo, yo pa t sezi byen, yo pa t fèmen pòt. Yo te ede yo rekanpe pandan yo pran bon jan mezi pou evite pwoblèm yo retounen. Jounen jodi a, General Motors ak AIG se de bèl egzanp Leta ayisyen ka enspire pou li montre li pa sèlman open for business, men li business friendly. Si li ede Haitel, sèl biznis lan domèn kominikasyon selilè ki pou Ayisyen, se ap on gwo siyal pou Ayisyen deyò, ke Leta ayisyen deside kore biznis. Jwèt kanpe lwen, ret gade, pa pwoche a, fini. Nou menm Ayisyen konsène nan dyaspora a ap di gouvèlman Martelly-Lamothe la, dosye Haitel la, se dosye pa nou. E n ap tann siyal yo. Kouman nou ye? Kouman nou ye?